Li di, mèt Bob, ou sèl ka fè yon bagay pou mwen. M di, sa w genyen, fè m jwenn yon travay. M di, avèk plezi. M rele direktè EPPLS la. Li di m, Bob, avèk plezi. Menm jou a, manzè jwenn travay. Pandan m prale, m ap pase Bisantenè, m wè l nan labou, sandal li kenbe nan men l. Li pral travay, blokis te gen tire. M desann kanpe, m di, ekoute, m ap fè w gon ti machin, tande. On nyès mandanda. M ba l djòb, m ba l machin. Nou konn sa k pase nou? Ban m di nou sa k pase nou. N ap priye, men nou pa vrèman fè priyè yo fè efè. N ap priye, nou gen kòm enpresyon ke nou pa kwè nan sa n ap di a. Men, m te viv moman difisil sa yo jèn.